Legalizar a más de un millón de indocumentados haitianos mediante el Censo Nacional. El tema de la regularización de más de un millón de haitianos en la República Dominicana. Bonjou, bonswa pou nou tout, byenvini nan yon nouvo videyo denfòmasyon. 10 novanm ki pral vini la, pral gen resansman nan peyi Sendomeng. E atravè resansman sa, gen anpil rimè k ap kouri ki ta fè kwè ke gouvènman nan peyi Sendomeng lan pral pwofite resansman an pou kapab legalize, pou kapab bay plis pase yon milyon ayisyen papye nan Repiblik Dominikèn. E sa se kominote entènasyonal la, l'ONU k ap presyone gouvènman dominiken an ki deja siyen akò avèk gouvènman nan peyi Sendomeng lan, ebyen pou kapab legalize ayisyen sa yo. E se yon konpayi ki rele No Braden Daily ki gen responsablite pou kapab valide done ki pral soti nan resansman sa a. Ebyen genyen plizyè avoka ki ale nan Contratações Públicas pou y al fè plent, men byen avan mwen kontinye ansanm avèk dosye sa a, mwen pral fè yon kout pye nan peyi Dayiti. Mwen vle fè nou tande yon repòtaj. Repòtaj sa pral pèmèt nou konprann pi byen reyalite anpil moun ap viv nan peyi a. Ann tande repòtaj la, li pa twò long, epi n ap tounen. Jwèt. Ki jwèt li ye la? Jwèt ti tonton. Moun sa yo se yon seri sitwayen ki t ap viv nan Lafito ki chape anba bal bandi. Timoun sa a gen sèlman 12 lane, l ap fè katriyèm ane fondamantal, l ap esplike kisa l viv nan Lafito. Yo, bandi mete nou deyò, m te gon vwazinaj m rele Sonson, li pa janm la afè moun, e gon li pa, yo tiye l, m te fanmi Sonson, m ap kriye yo di m pa ka kriye m ap pase pi mal ke li, yo boule l devan nou. Apre sa, yo pran moune an, yo ouvè pòt la, tout sekirite te anndan l, yo tire. Yo wè bandi yo pa pran l anba sekirite, yo kouri pran lanmè ale. Epi yo ouvè pòt kot sekirite yo konnen yo, e la yo poste yo. Lè ti cha vini, e 7, 8 ti cha t konn vin anndan, vin goumen a nèg yo. Jèn sa li menm gen sèlman 16 lane, l ap fè nevyèm ane fondamantal. Li te konn fè elvaj nan zòn nan. Bandi touye bèt yo pou yo manje, kadav menm se pa pale, se touye moun epi mete dife. Ti kabrit mwen sa m pa neglije l, m renmen bèt anpil, m renmen gad bèt anpil. Ti kabrit, ti mouton m te gen sa. Nèg yo manje kabrit mwen mwen menm, yo fè nou soti nan zòn nan, nou vin la pou Ariel te ka di yon bagay pou nou pou jis kounya l poko di nou anyen. Bandi tire, fè tout moun evakye zòn nan pou yo te ka jere zòn yo. Wi anpil moun mouri anba. Gen moun ki mouri menm antere yo pa antere sou alfat la yo boule yo. Paske lòt bò a la depi moun mouri fanmi pa kriye pou mò. Paske e nèg yo ki tou chante antèman yo, yo pastè yo pè, yo chante antèman yo boule. Depi anviwon 22 jou, kretyen vivan sa yo kite lakay yo pou vin viv nan Kafou Miso. Se yon veritab kalvè pou yo chak fwa yon ti lapli fin tonbe. Gen de pafwa lè lapli tonbe, se lè lapli a fin tonbe pou nou fin bale atè a, lè fini pou n chèche, pou n ranje kabann nou pou n kouche. Nou vrèman nan yon mizè ki trè di. Tout lapli wè k pase la, se sou nou yo pase atè a la. Jiskaprezan la, si w ta wè, ou ta wè tout kote n ap dòmi, e lapli k mouye tout rad sa yo la atè a la. Lapli mouye yo, gen lè maten lè nou leve, nou pase o solèy pou nou ka jwenn yo, pou nou ka ouvè atè a, pou nou lage kò nou. Pou yo manje, mete rad sou yo, se yon lòt kasket chinwa. Se kèk sitwayen nan zòn lan ki konn soutni yo, epi yo pataje chak sa yo jwenn pou yo pa mouri nan lafen. Se moun ki fè nou kado rad pou nou ka mete sou nou, paske lè nou te sòti an, nou sòti de men nou, de pye nou. Nou pa t ka sòti anyen ditou. Nou pa byen viv, n ap mal viv. N ap mal viv, se nèg moto yo la k ede nou, k ba nou ti bagay pou nou pase nan bouch nou. Ay lòt moun k ap pase, yo fè ti chwa, gen machann manje a la konn ede nou, y al ba nou ti manje pou nou pase nan bouch nou. Y ap pase peripesi sa a anba bouch primati. Sitwayen yo di yo te tante al chèche sekou nan biwo sa a, men se lave men siye atè, yo woule yo nan farin. Nou la, nou prèske gen nenpòt 22 jou la n ap dòmi leve atè a la. Tanzantan yo ba nou pawòl, yo ba nou dyalòg san rete. Jiskaprezan yo te ba nou yon papye, tout papye a yo te siyen, yo mete so ladan, yo di konsa nou pran pasyans. E anndan primati yo te ban m papye a. Yo te ba nou yon papye a tout so, yo siyen, yo ba nou so. Sitwayen sa yo pa menm bezwen tounen Lafito, ki pou kounya a tounen yon lanfè pou yo. Yo mande otorite yo yon ti kras lajan pou retounen lakay yo nan vil pwovens yo soti a. Si y ap ban nou, m pa mande kòb peye kay, paske m menm. Menm si leta dwe m sa, men m pa di fòk. Yo te mèt ban m yon mwayen mezi pou n al nan peyi nou. Paske nou se moun Jeremi, n ta renmen tounen nan peyi nou, paske nou p ap ka tounen lakay nou Lafito ankò. Mwen m ta swete si misye te ka fè yon bagay pou nou, si yon èd li te ka ba nou pou nou te ka viv nan peyi nou, pou nou retounen nan peyi nou. Mesyedam sa yo vin lonje lis viktim ki oblije kite lakay yo akoz batay gang yo nan Matisan, Kwadèboukè, Laplèn elatriye, pandan otorite yo toujou rete bra kwaze. Antretan, gouvènman ap tann misyon militè etranje pou pote solisyon. Yon misyon ki sanble poko nan wout. Alix Gauthier, Radio Mega. Sitiyasyon an vrèman difisil. Si gon kote yon moun pa ka viv, yo rele kote sa Ayiti. Ayiti se pa kote moun kapab viv ankò. Men sa ki pi tris la, se menm Ayisyen menm ki fè l tounen yon lanfè. Se menm Ayisyen ki koz moun pa ka viv ladan l. E si gen yon moun ki pou ranje sitiyasyon an, se menm moun ki fè l tounen lanfè, ki fè l envivab la, se nou menm ki pou fè l. Apre sa, pa gen moun k ap fè sa pou nou. N ap tounen nan peyi Sendomeng ansanm avèk dosye legalizasyon, swadizan legalizasyon, men jan ke nou wè bagay la ye nan peyi Sendomeng, e jan gouvènman ap trete Ayisyen, m pa kwè se yon bagay serye k ap pale la. Paske genyen Binicio Castillo, se li menm ki avèk yon gwoup avoka, yo ale nan Contrataciones Públicas, paske daprè sa yo fè konnen se atravè resansman ki pral fèt dimanch ki pral vini la, dimanch ki pral, ou di mwens 9 e 10 novanm, resansman sa pral fèt e se atravè de li menm ke yo pral chache legalize l. E gen konpayi sa ki rele Bryden Dayla, e No Bryden Dayla, se yon konpayi ki abitye travay ansanm avèk ONU. E se atravè de li menm yo pral valide, m pa konnen, yo pral di si kòman, kisa yo pral fè pou yo kapab e di me Ayisyen sa yo pral ba yo, m pa konnen kòman. Men m ap envite nou pou nou kapab tande Binicio Castillo Semang, li menm k ap pote detay sou enfo sa. Ann swiv. El dirigente de la Fuerza Nacional Progresista, Vinicio Castillo Semán, acusó al gobierno de pretender legalizar a más de un millón de indocumentados haitianos mediante el Censo Nacional. Daniel Reed nos cuenta que Castillo afirma que para ello cuenta con el aval de la Organización de las Naciones Unidas. Daniel, adelante. El político y abogado, quien por décadas ha encabezado la lucha contra la migración ilegal, llegó este lunes a la Dirección Nacional de Contrataciones Públicas para impugnar la contratación de la compañía No Brainer Data, lo cual tendrá la responsabilidad de validar los datos obtenidos durante el Censo Nacional. Esta compañía fue escogida de grado a grado, violando la ley de compras y contrataciones, se le está pagando 12 millones de pesos y obviamente tiene una importancia capital esta impugnación, porque esa compañía y ese consultor es el que va a decirle al mundo las conclusiones del censo. Datos que asegura están dirigidos al empadronamiento de más de un millón de haitianos ilegales en territorio dominicano. Para evidentemente introducir al país el tema de la regularización de más de un millón de haitianos en la República Dominicana. Una empresa de la cual asegura está vinculada directamente con la ONU. En su background está haber trabajado con la ONU, que precisamente ha sido nuestra denuncia, que el censo se quiere usar para la regularización de más de un millón de haitianos ilegales en el país. El décimo censo de población y vivienda se realizará a partir del próximo 10 de noviembre por parte de la Oficina Nacional de Estadísticas. Danjero Ritz, CDN. E pou mwen, e se radòt k ap pale la. Paske m pa kwè ke sa se yon bagay ki vyab. M pa kwè se yon bagay ki kapab arive pase vre. E imajine w, moun ki te deja gen dokiman. Pa egzanp, si pou yo te kapab fè yon bagay konsa, se moun ki deja gen ti dokiman, ki gen ti kanè plan, yo te kapab e pwofite, paske gen prè de 20 mil moun, e 200 mil moun, 200 mil Ayisyen ki te gen ti kanè a. M panse se, e si yo ta vle fè yon bagay konsa, se la pou yo ta kab kòmanse, moun sa yo fin ba yo papye yo nèt, epi si y ap foure kèk grenn moun, yo ta tou foure l yon fwa. Men non, men menm moun ki gen ti kanè yo nan men, nou wè kòman ke y ap maltrete yo, yo kenbe yo, y ap depòte yo ansanm avèk yo, gen anpil nan yo tou yo anile. Men mwen pa wè kote ke gouvènman sa, gouvènman ke m ap gade la, gouvènman Luis Abinader la, ki ta pral vin legalize Ayisyen, bay 1 milyon Ayisyen dokiman, m pa wè kote sa pase. Kòm nèg sa yo, se kapital politik yo, yo dèyè afè ansanm avèk dosye a. Dayè yo konnen tèm sa, se yon tèm ki sansibilize tout dominiken yo. Yo ta vle fè, yo ta vle fè pwopagann, vle dèyè kapital politik yo, yo di l. Men mwen, mwen m pa kwè sa se yon bagay ki vyab, m pa kwè sa se yon bagay ki tout bon pou yo ta vin pran 1 milyon Ayisyen pou kapab legalize nan peyi Sendomeng. Sa se yon bagay ke mwen menm mwen pa fin kwè. Se te yon imans e reyèl plezi pou m te kapab ansanm avèk nou. N ap rankontre nan yon lòt okazyon.